Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Men sa nou pot pou jodi a. Ou te di w ta renmen konnen kisa k fè tranblemanntè pa ka kraze kay Sendomeng? Se pa lòt anyen, yo pa fè okenn anyen ki fè ou wè tranblemanntè pa ka kraze kay Sendomeng. Ou wè kòman yo prepare dal beton yo? W ap gade pou wè. Gade byen, pase je w byen, w ap gade w ap wè yon bagay blanch. Bagay blanch sa, m pa konn kòman yo rele l an kreyòl ni an fransè. M al chèche l sou YouTube, sou Google, e m pa ka jwenn li, men nan jou yo m gen pou m chèche l pou m vin ansanm avèk li. An espanyòl li rele w fong, bagay blanch sa. Yo prepare li, yo mete l sou dal beton an. Se yon fason pou kay la pa peze twòp. W ap gade kay sa. Kay sa li prale 5 etaj. Li pral 5 etaj. Nan toule 5 etaj yo, yo mete bagay blanch sa ke yo rele w fong nan. Ou wè? Ou wè kòman l ye? Sa rele w fong an espanyòl. Fong. E sa k fè w wè kay la pa peze anpil. Men tout sa ki pot chay la, se poto yo avèk chenay yo. W ap gade pou wè. Men. Men, e pa lòt anyen yo fè. Paske kay la pa peze anpil. Menm lè kèlkeswa tranblemanntè ki te pase, menm lè l ta fè ofray, men l p ap fè anpil ofray pou l ta fè a. L ap fè ti kras, men l p ap fè anpil. Paske yo gon jan yo prepare beton, e dal beton yo. Yo mete yon bagay ki rele maya. Maya se yon til li ye. Se yon til ki gen, se yon til w ap gade l atè a la, w ap gade kòman l ye. Se yon til, e pa til fen yo fè kalòj pou ti bèt yo non. Yon til espesyal ki fèt pou sa. Gade l byen pou wè.